aksepte. Mwen renmen fanm avè l. Oh, men pa gen moun k ap vin anpeche relasyon sa mache? Non, m pa kwè. Ok, m ka ba w yon kalen, silvouplè? M sot pase anlè a, m wè Jay byen avè fanm. Kounya la, m nan street la, m ap pase la, m wè Bugs avèk yon ti fanm. Mesye, tout nèg yo genlè gen fanm wi isit. Yo, mwen kaka nèt. Mwen kaka nèt, monchè. Gade, 1, 2, 3. Tou lè 3 nèg yo gen fanm wi, mesye. Kyèt, gade mwen, gade mwen. Jezi fè a. Men, gen yon ti plas anba la, nou te ka. Ki ti fanm sa? Ki ti fanm sa? Ki ti fanm sa? E sa fè nèg yo pa vle poste avè m nan, hein? Pa gen pwoblèm non. Sa? Ou renmen m. M pap janm sispann di bagay sa. Ou renmen m. Mwen menm tou, mwen renmen w. Ou renmen m, mwen renmen w lan. Mwen vle tankou yon gason pou m fè m konfyans e m fè gason an konfyans tou. Ou pa fè m konfyans? Mwen fè w konfyans a 100%. Men tankou, talè mwen pral renmen ansanm avè w la ke ou pral di m konsa ke ou konnen li renmen ansanm avèk yon gason, li pa konn ki jan de gason li ye. Mwen, mwen vle pou tankou ou vle viv ansanm avè m e pou m santi ke mwen vle viv ansanm avè w, ke mwen vle tankou mwen gen yon moun ki satisfè m nan tout bagay. Sa vle di mwen pa vle tankou relasyon mwen ansanm avè w la demen si Dye vle, li pral tankou yon zanmi ta vle gate l, bagay sa. M pa vle pou relasyon ansanm avè w la plis solid ke jan l ye a. Bon, kòm yo toujou di, pou yon relasyon ka dire, se dyalòg ki toujou fè sa. Ou pale ansanm avè m, m konprann ou. Epi, m ap toujou di w sa, pa gen anyen menm ansanm avè w k ap ka separe. Menm ke yo ta mete dife devan nou, m pa kwè sa ap janm ka separe. Mwen menm tou, mwen kenbe pwomès ou di m nan. Mwen menm ansanm avè w, m poko wè yon moun ki ta separe mwen ansanm avè w. Mwen poko wè sa ditou. Men, se yon ti mo sèlman m ka di w, so mwen pa p rive pi lwen, so sèlman m ka di w ke mwen renmen w. Mwen menm tou. Yeah. M fin pase bèl moman a Bugs. Rele l nan telefòn, al lakay li kounya mwen pa jwenn li. Fi sa te pale m. Demwazèl, vin pale. Hein? Wi, ou menm. M tou gen pwoblèm mwen la bisi pa voye m nan lari. Ou mèt vini. Chita la. Bonswa. Bonswa. E silvouplè, kòm ou di w tris, men m p ap kenbe w pou anpil tan, yon konsèy mwen t ap mande w. Kòm, bon, ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou. Sa ka rive konsèy w ap ban m nan, l ap mennen m lwen. M mèt eksplike w? M ap pale wi. Ok. Bon, mwen te renmen ansanm avèk yon jenòm ki rele Bugs. Men, nou fin pase bèl moman, jenòm fè m bèl pwomès, m ap chache jenòm, m pa ka wè l. E m renmen jenòm nan, m pa konn sa pou m fè nan ka sa. Ou pa al lakay li? M al lakay li, m al kay fanmi l, m pa wè l. Nan ka sa, ou pa gen nimewo telefòn li? M rele l, m pa jwenn li. Ou pa jwenn li, ou rele l, ou pa jwenn li. M pa jwenn li. Nan ka sa, m pa ka ba w konsèy non. Ou pa ka di anyen pou mwen? Mwen menm, m aprann di w anpil pwoblèm la tou. Ki pwoblèm konsa? Oh! Si m ta pran tout tan pou m esplike w, ou pa t ap janm konprann mwen. M te gon mennaj ki te rele Gaëtan. Yon bagay konsa. Kounye a la, m pa konn sa k pase l, m arive di m kite l, m pa janm wè l, m pa janm tande l. Kòmsi m rele l, li pa pran telefòn nan, m al lakay li, paran l di l pa wè l. Oh! Ebyen nan ka sa, sa w ap fè menm? k rete. Ou rete konsa? Wi, mwen nik ret la mwen menm. Ebyen, jenn gason nan Pòtoprens, se sa y ap mache fè. Oh! Pitit. Ou pa konnen yo, tande. Oh, m prese wi, m ap rete la. Ebyen ok, m te kontan tande w wi, men w pa di m kijan w rele non. Bon, m rele Mara, e ou? Mwen menm mwen se Doumi. Doumi? Ok. Ok Doumi. N a pale? Ou pa gen telefòn? Non, m pa gen telefòn non. Ah ok. M t ap ba w nimewo m, ou ta rele m oubyen ekri m. Ebyen, mwen kwè yon jou kanmenm n a rankontre. M toujou nan zòn nan. Konsa tou demen si nou ka rankontre la. Pa konnen. Manman m p ap kite m sòti. Se li k m al de yon bagay pi ba la ki fè w wè m nan zòn nan. Ebyen ok, n a kontre kanmenm. Dakò. Ebyen ok. N a pale. Ok. Jezi. Sa Bugs fè m nan l ap peye l trè chè. Depi maten peyi sa pa nan mizè. Nou pa gen chèn sa nan pla nou. Fòk ta mete l nan pla nou kanmenm. Pa menm 2 jou kòb manje la. Depi maten peyi sa pa nan mizè. Fòk mete chèn nan nan pla nou. Oh! Sa la? Mesye. Ou pa menm bat men? Ah, ou pa menm. Kote nou pral la? Ken pa la non men. Misye pa la ankò? Non men. Ken t al Sendomeng. Wi, m tande misye vini, sa fè m vini la. Ah, misye anlè a. Li anlè a? Yo. Bon, nan ki kay misye? Misye, w ap jwenn misye, sou wout w ap jwenn misye kanpe. Bagay sa, anba tèt vin. Ou konn sa? Yo. Pa gen pwoblèm. Yo, sou kote misye rete. Ou pa fè bagay sou non. Pa gen sa misye pa ba. Eh, kote li ye? Ah, e bon, ok, frè. Misye chyen, mesye. Sa k pase Jay-Lay? Pa depi maten l pa rele. Alo? Jay, kòman w ye cheri? Mwen byen wi bebe, ou menm? Cheri, depi maten m pa tande w non chou, sa w regle menm? Ah ou konnen, m just poze, m relax. Ok. Sa w ap fè la bebe? Mwen chita m wè w. Apèn sot benyen la wi. Serye bebe? Ou te byen benyen? M te byen benyen, men ou konnen, si w te la m t ap pi byen benyen. Si w te vin benyen m t ap pi bon. Ou konnen cheri, la pwochèn fwa m ap prezan pou m fè sa. Ah byen ok bebe, m pral sòti, lè m vini n a pale. Ebyen ok beb, m ap tann apèl ou lè vini n a pale. Dakò cheri, bizou, mwa. Ti nèg sa rann mwen fòl. Depi m pa tande l, m pa santi m alèz. Kounya, m pral met rad sou mwen pou m sòti. Shit! Mesye pran tout tan m nèt, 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 mesye. Mesye pa ban m tan kòmsi pou m wè nèg yo non. Manzè respect man. Si pa fout, si fon segond li pa tande m, m ap mouri. Respect manzè renmen m anpil, m ap fè lawout avè li men. Sa e ti grenn pa m paske tout ti grenn nan men mèt. Gad la. Mesye rete la mesye. Gason banm gad nan bò sa mwen, nan bò sa mwen mesye. Banm kontinye mache. Oh! Mesye! Bòs Eddy! Ke lo ke amigo? Sa ki, sa ki? Ke lo ke, a pa w joure m? A monchè, m pa joure w monchè. Kilè w antre la? Yo, m sonje nou wi mesye. Kilè w antre la? M gentan pase nan baz mwen ala. Oh, pa pase frè. Yo, m vrèman prese la wi frè. Yon ti fanm m ap tann la menn, ou konnen nou pral soti wi menn. Yo, m kite anba a menn. A ou kite anba a? Wi menn, m gen 3 jou depi m vini la. M pase anba. M wè yon ti patnè. Kounye a m di misye si Kendy pa la baz la, misye di m ou pa ret la menm. Non monchè, w ap jwenn anpil moun di w sa wi frè. E vre? Wi menn. Kilè w antre? Kilè w vini? Kilè w vini? Yo, dèyè sa tèlman gen frèch, m ta kote w al dèyè a frè pa m. Mwen renmen ti frèch tou. Yo, w ap vire monchè, w ap vire. W ap vire pi bèl wi. W ap vire nan street monchè. Yo, m ap chache w, m kontan wè w wi papa. Sa gen Mwen menm tou wi menn. Oh, a monchè. Sa k A monchè. A ou konnen bagay yo la menn. Vre. Nou gen pou nou vire dèyè a. Gen anpil tchika wi frè. E vre? Wi. A, anba nan de sa. Tchika? Tchika, bèl lady. A monchè, ou toujou ap pale bagay, ou toujou nan bagay blag sa. Bon, ou ta ale. M pa konn bagay tchika sa non mwen. Tchika e fi. Bon ou wè, menm dèyè a menm, m tèlman manyen medam sa yo frè. Ou wè e youn m ap tann la bò dèyè. Ou wè jodi a, ou wè m gen 3 jou la. Yè m tape, jodi a m pral tape pi rèd. Ebyen yo vini yè. Oh. Bagay nòmal, bagay nòmal monchè. Sa w di m la? Wi, dope, bay dope nèt, bay dope. Oh, yo, an palan de sa frè m, m pa vire a nèg yo non frè. Sa k genyen menm? Oh, m nan diskisyon a nèg yo. Ah monchè men, yo, m te tou, avan m te ale m te di w sa menm. M te di w konsa, nèg yo e bon patnè w yo e bay pa. Ah monchè ki bagay bon patnè sa menm? Nèg yo Ah monchè menm. Nèg yo gen ti fanm menm. Bon mwen, vini m vini, vini m vini pou m mande w pou nèg yo la. Woy m pa vire a nèg yo frè m. M te gen yon ti fanm patnè, ou konnen fanm, ti fanm bagay. Sa k genyen menm? Ou anmèd, bon mwen k ap di w menm, tann mwen non. Non monchè, oh, ou konnen depi lontan m toujou prese monchè. Gade non. Ah monchè. E m te gen yon ti fanm. Kounye a m tèlman renmen manzè menm tan. Kòmsi fè m pa ka pull up sou nèg yo, kòmsi al pale a nèg yo. Kounye a la nèg yo di m o bagay men gra m pa pull up sou yo. M di nèg yo, lè m al pale a byen byen ban m malonèt. Oh, kòman mal, ou gentan nan kont a nèg yo la menm? Oh wi, gwo kont wi frè bon. Ah monchè men, ah monchè, e pa sa m te di nou mesye. M te di nou m ale, m pral prepare tout bagay pou m jere nou. E, m rive nan baz, m ap kore nèg yo, nèg yo kraze baz sou mwen. Kòman kraze baz la menm? Oh, diskisyon bon e kounye a la frè m. Ou konn sa m pral fè la? Pou m fè nèg yo retounen nan baz, kòmsi pou m wè nèg yo frè, mwen yo avèk ti fanm, m al kraze relasyon yo. Gad on tenten. Oh, bon m pa janm wè, oh, nèg yo ap fè stil sou mwen. Gad on kisa? Ok, tann, tann, ok, tande, tande. Lè m al nan baz, m wè nèg yo, m ap ba nèg yo respè, nèg yo pa ret sou mwen. Ba nèg yo ap fè stil sou mwen, nèg yo ap kraze baz sou mwen. M di a mwen menm frè, m ba, oh, oh. Gade, gade, m konprann sa w vle di. A vle di, ou vle di m, Ou bezwen kraze relasyon nèg yo? Alèz monchè. Ah monchè, pa fè sa monchè men. Bon kòmanse. Bon m di pa fè sa. Non monchè ki ah ou pral kraze relasyon nèg yo la pou kounya pou kite nèg yo san fanm. Kounya pou yo vin menm jan avèm bon e sak fè e paske yo gen kè ap mal jere m nan. Non monchè ou wè baz, ou wè kolòn mwen ye, talè, m pa talè fò tande, m pa ka mete w nan move chemen baz. Ou wè ou konn sa wap fè baz. An sa e bon chemen wap banm la? Ok, banm di w yon bagay. Pa kraze relasyon an se yon bon chemen. Non, banm poze yon kesyon. Èske lè w te gen fanm ou te konn pull up sou nèg yo jan w te konn ye avè yo a? Non men. Non, oh, wè, tande. Men ni. Ah, tande, tande, tande. Non, w ap tande m wi frè m, w ap tande m frè m. Wè jodi a m gen 3 jou m pa vle pou tansyon m moute m la, wè m ap poze san m pou m pale ansanm avè w frè m. Wè, nèg yo, men sa k fè yo pa baze avè w frè m. Wè lè w te gen fanm, ou pa t konn ret sou yo. Sa vle di ou t ap blo yo chak jou, a e ti fanm ki t ap pran tèt ou. Kounye a ou pa ka vin kraze relasyon nèg yo menn. Pa misyon tèt cho li ye. Gen lòt bò, lòt bò a gato. Oh, m chanje, m chanje. Ah, monchè, sa pa pale la menm. Pa pale avè m menm. Ah, m ale tande frè m. Kòman w ale a menm? Ah, monchè, biye m. Ah, monchè, ah, monchè menm. Biye m, biye m, ou pa biye a biye m tou? Ah, ou pa konn biye a biye m sa menm. Oh. Nèg yo ban m malonèt. Nèg yo kraze baz sou mwen. Sa pa fè sans menm. Sa pa fè sans. Misye gentan al Jakmèl, m pa wè ti fanm isi a ankò. Menm jan, menm jan ou pral fè nèg yo la, e konsa tou ti fanm nan si l vin la frè. Ah ou mèt ale frè. Si l vin la, ou pral wè l la epi. Ou pa t nan baz, ou pa t kase, ou pa t alèz. Kolòn m ou toujou ye monchè. Men ou ban m move konsèy tou, m pa kolòn. Non, e pa move konsèy. Sa w wè m di w la menm. Ah monchè, ah. Ou bay move konsèy mwen, ou di w ap mete m nan bon chemen. Li gentan 5 è 15 la. Ah, sa m fè pou sa men? M ap tann, m ap tann ti fanm. Yo, papa m anndan menm, bay. Li pa konn si m la non frè. Wi men. Wi machin li an. Non, m pral vire avè l la monchè. Mwen te fèt avan ya bay, yo, bay sa ret nan listwa frè. Istwa. La sa k fè m bo kolòn nou an. Wè nou menm nou vire afè nou a nou baz. Pandan w ap pale de moman avan ye a baz, ye baz. Nèg byen pase. Sa vle di avan yo pull up, yo pull up, yo k ap derase. E yo k pi bon jènjan, yon bon jènjan, e ba, sa wè sa fè m renmen. Ah, gen jènjan pase jènjan, e sa pou a menm. Banm byen di. Kòm Bex te di m baz li pa nan deyò kòmsi. M tou kwè misye menm depi lè l t ap pale de ti fanm nan. Eh li genlè avèk tout ti fanm nan wi. Lal avèl wi. Misye te di m l ap pull up andeyò a ti fanm nan ba. Lal avèl. Jakmèl gen bèl ti plaj bagay sa yo. Lal avèl, lal manje ti kokoye, ti bagay a lal avèl. Nou pa pre sou misye konn misye son nèg kòmsi yo l pa li toujou kòmsi nan bagay. Lal ansanm avèl baz. Yo yè frè kisa w panse moun nan di m. Li di pa gen anyen k kase parèy mwen ansanm avèl baz. E baz frè, m renmen l wi men. E sa ti fanm lan di m yè maten tou wi men. Sa ti fanm lan di m yè maten, l ap pale avèk baz sa. Genlè ti moman n te pase ansanm nan, e sa k fè yo ka di gwosè bagay sa yo. Nan te manke yon moman. Manzè baz, manzè ap kòmsi l sot benyen, chita sou kabann li bagay sa yo kòmsi l ap, li rele m pou l di m sa menm e benyen l sot benyen fò m te la bagay sa yo. Ou wè si m te la baz, li t ap tèlman pull up. Yo, m santi kòmsi nan telefòn nan pou m ta tou antre pou m al jwenn manzè yo. M konnen nan lari li ye bagay sa yo. M te poste men kòmsi m pa twò bagay sa yo, m te poste bagay sa yo. Menm ou konn yè aprè midi m wè m pa t ap ka vini paske m te ansanm avèk ti pa m nan. Nou t ap met ti pawòl, nou t ap pale. Yo, m pa ba w manti m renmen manzè, m pa konnen frè. Kyèt! Mwen an raz wi la. Jodi an la, pral kòmanse bagay yo dan. Konprann? M kòmanse pou kò m nèt nan street lan la wi. M raz wi. M raz amò wi. Fò m mache nan blan an la. Fò m ta rankontre ak ti dam nan la. Fò m ta rankontre avèk youn nan fanm nèg yo kanmenm. Fò m rankontre avèk youn nan fanm yo kanmenm. Wi. Fè street la. Se nan street pou kòm, fè kaka nan street. Ou pa di m anfòm. Wi, m anfòm gras a Dye. Oh, gras a Dye, anfòm, ok. Bon, se nan bren an rete la? E, non, poukisa w ka pran m sou wout mwen la? Bon, se yon enfòmasyon m te bezwen. Yon enfòmasyon? E, apwopo de ki? Apwopo de yon patnè ki rele Jay. Jay? Apa w sezi, ou konnen? Non, sa l genyen? Misye, m gen yon ti sè m, misye ansent li, bagay sa yo, te gen yon ti dam bò lakay la. Misye renmen avè l, li kite l, li ansent ti sè m nan, m ap chache misye. Fò m jwenn misye jodi a kanmenm! Wi, fò m jwenn misye jodi a. Paske m al dèyè kolòn mwen la, fò m konn kay misye. Yo di m e nan bri an misye rete. Misye ret la a. Bon, si w konnen m wè w te sote talè. Non, m pa konnen l. W a mande pou li lòt kote. M ale. Ou pa ban m kote l rete. M pa konnen cheri, mande lòt kote. Oh oh. Hey, gad afè youn wi. Eh, sûrement e li wi. Sa e li, ay ti dam deyò nan piknik lan wi. Sûrement e li menm. Kòm mwen ale, m pral swiv li. M fè ti kachèt ki pa. mache. Ti dam nan mache vit wi, gaz la jwenn wi mesye. Kèt, mache pi vit ke mwen wi, tèlman ke nan baz la pral la mesye. Yeah. L ap mache egzakteman la, e li menm klè. Wi.